dola plis free shipping. Lè w achte 2 savon sitwon, l ap vini ou 15 dola plis free shipping. Lè w achte yon lòt bagay ke nou genyen ankò ki se yon gwo, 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 gwo bout tonton espesyal, lè w achte yon cleanser, ou akonpanye li ansanm avèk yon savon, kèlkeswa savon ke w akonpanye li an, kit se savon kawòt, kit se savon sitwon, l ap vini ou 25 dola plis free shipping. Bò pou benefisye espesyal sa a nan cleanser ansanm avèk savon an, w ap bezwen pou itilize kòd la, yon kòd mwen kreye pou nou menm menm, ki se Best Skin. N ap wè ke mwen mete li, l ap pase anba videyo a tou. Ki se Best Skin. So, w ap jis mete kòd sa a nan lè w ap check out pou fin peye. And then, w ap wè kote yo mande w si w gen yon kòd ou vle apply for discount, w ap jis mete kòd sa a ki se Best Skin pou kapab benefisye 5 dola discount sa a. Si w pa mete kòd sa a, w ap peye li 30 dola. Oubyen w ka rele m nan telefòn, ou fè òdè a dirèkteman pa mwen menm epi w peye pa Cash App oubyen pa Zelle, ou voye enfòmasyon ban mwen sou WhatsApp.